Ou vin a 1000 dola. Non, mwen, e pou mwen, w ap zèl la. W ap zèl mwen 1000 dola. Si w jwenn li. Ya. Ok, nou tande? Si m pa jwenn li, m ap zèl yon moun nan TikTok la, la, 50 dola. W ap zèl yon moun 50 dola. Ban m wè. Men sa m pral montre l lan, guys. Sa. Men ni. Ya. Pou l di m kiyès nan yo ki pa m. Wi. Ki pye pa m. Sorry. Èske nou wè l? W ap zèl youn nan yo 50 dola. Ban m kenbe non. Oh, pa bezwen, fò m gade. Fò m wè, fò m wè. Fò m gade. Fò m wè. Ok. Fò m gade m wè. Gad kote m pral fè nou fon kòb. N ap pataje wi. 30 pou mwen, 20 pou nou. Pa gade, pa gade pye m non. A w ap gade pye m. E paske m wè yo sanble. E sa k ta sipoze pye w oubyen sa? M genyen. Non, m pral moutre moun TikTok yo chwazi. Chwazi youn? Kiyès ki pye pa m? Ah, mwen. Kòman w fè yo sanble konsa? Ni mwen menm tou m pa t konn kisa k pye m. Men sa k pye w sa? Kòman zye w fè blan konsa? Wi, wi, zye w blan. Ou wè? Ann ale. Ok. Kisa k pye pa m, guys? Nou pa konn pye m ap mande nou. Ok, chwazi. M ba w lòt chans ankò. Ah, m chwazi deja. M ba w lòt chans. M chwazi deja. M ba w lòt chans. M chwazi deja. Men chwazi. Gade byen. Gade byen pou wè. Pa gade. Apa w ap gade pye m. Pa gade. Pa al nan lòt bagay pou al gade. An, sa m chwazi a la, li pa pye w? Pa sa m di non, m di w m ba w yon lòt chans pou rechwazi. M ba l yon lòt chans. Dènye chans. Ou se premye, dènye. Chwazi. Chwazi, chwazi, chwazi. Ou, yon moun ki chita anba live la, li share, li share, li share, li share, l ap share, l ap share the live, l ap share the live. Pa fè m sa. M santi menm ou menm. Ok, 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 moun sa share live lan twòp. E pa vre? Oh, bon, lè moun nan share live pou ou, e di pou di l mèsi, okontrè. Kòmsi sa deranje w. Se moun nan share live la. Fè l share live la. Don't share l twòp, oh. Malgre w ap gad pye w la, m pa ka jwenn li. M pa bezwen di w. Ou pa ka jwenn li? Non. Ok, finalman, kisa w chwazi pou pye m? Apa sa m te chwazi a? O final, kiyès ki pa m? Ban m wè. Sa? Oubyen sa? Non, w ap chwazi youn. Sa. W ap chwazi youn. Sa. Non, youn, w ap chwazi youn. Bon, m chwazi youn, ou di m. M pa t ap gade, m te nan live, kisa w chwazi? Sa. Kote l? Kote l? Sa k pi wo la m chwazi. Ou vle pran m nan may? Kote l? Kòman m vle pran m? Sa. Mete dwèt ou sou li. Kote l? Sa. Sa? Wi. Egare, èske w wè sa la? Bon, m te pran sa, ou pa dakò. Èske w wè sa la? Men Bondye pa li sa. E sa, e sa li. Bon, m te chwazi l. Non, non, ou pèdi. Manti, m fin. Ou wè jan l koken, guys. Ou pèdi. Depi o kòmansman m tou di sa pa ka lòt ke sa. Kounye a la, ou al, m di se swa l sa oubyen sa. M di men e sa l ye. Kounye a la ou al, ou bay. Kòman sa? Bon, ou di e sa. E pa vre, sa m te pran. Finalman, ou pran sa. Non. E sa w te pran? Zèl mwen 1000 dola. On zèl 1000 dola. W ap zèl yon lòt moun 50 dola. Guys, fè l zèl mwen 1000 dola, tande. Epi nou ale tou, guys, e lè nou. N a wè demen, guys, m ale. N ale, n ale non. Yeah, nou ale. Oh, sipliye moun ale, ou tande, guys? Sipliye moun ale. Ok, bye, guys. Au revoir tout moun. Pase bòn nuit. Oh, aba y achte, m achte yon frè m. M pran yon flè pou ou la. Ou pran flè mwen? Ou ta pran yon lyon pito? Talè. Ou pral pran yon lyon? Ok. Sa se pitit la m voye. Hein? Oh, men tèt la kale. Men tèt la kale. Men tèt la kale, guys. Men. M voye tig pito, wi. M voye lyon, m voye tig. M voye lyon, m voye tig. Ou menm jan a moun ou yo. La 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 la. Oh, moun sa chita la, l ap share live la depi talè a. La la la. Oh! Ah, m te tou ann ale, wi. Tout sa k pase, tout sa k fèt sou kont ou. M tou ann ale deja. Wa, frè. Koupe live la non, koupe live la. Au revoir guys. Bye, pase bòn nuit. Bye guys, bye, bye, bye. N ap wè. Bye bye guys. Bye. Bye bye guys. Sa vle di ou gen kè pou fè bagay a bèl timoun sa. Ou gentan konn jòj. Jòj. Oran. Moun sa yo oran. Yo oran. Bon m met mwen pou m fè chèlbè. Yeah! Nan live mwen. Yeah! Wow. Boul sou deba. E mizik sa k pase nan tèt mwen tou. E li k pase nan tèt mwen. Wè, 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 gade de moun men. Kote nou wè, kote nou wè. Wi, gade may li. Ou wè si m bo tifi a. Ou byen konnen moun ou yo ap koupe lage. M pa renmen lè yo fè sa, m pa renmen sa. M jis ap fè ti pale ansanm avè nou. M bezwen al fè koupe lage. M bezwen al lage koupe. Kouman? M bezwen al lage koupe. Wè, w ap okipe moun sa? Di l ba w lyon avan. Di l ba w lyon. Send me online. Yes. Yon moun ki di tande dodo nan asyèt la. Fò ta di moun nan te tande wi. Manje, manje pou m mete frèt la. Manje pou m mete frèt la. Ou dwè mwen la. Manje. Gade yon moun. Moun ki di l ap pran fanm sa nan men m. Hey! Ou pa janm jwenn yon nèg pou fanm ou? Non. Ou pa janm rive w? Non. Yo pa pran fanm mwen non. E mwen k bay fanm nan wi. Oubyen fanm nan bay tèt li. Se de chwa. Yo pa janm pran fanm mwen. Se swa m bay fanm nan, oubyen fanm nan bay tèt li. Yo pa ka pran fanm mwen. Ok? Ah wi, gade. Doudou pa menm reponn li menm. Yo la yo gon moun yap pede site non anba live la. Pa konn kiyès non la yo gon bèl anfan yap site non. Yo la yo chita la yon bèl anfan, bèl anfan. Ou pa wè sa? Si m pa wè kisa? Mande moun yo kòman m vag. M konn nan live yap site non. Mande yo. Ya m wè w chita la. M pa konn moun sa yap site non an. Lè nou konn ap site non Dodo, di Dodo kisa m konn fè. Lè m nan live I don't know what you talking about guys. Eh? Who is this? Who is beautiful? Oh. So, guys, you know that you're talking so much. We are talking so much, guys. I don't know where I'm from. Dispose. Hey, fout, tonbe dyab. Lè w wè ou pa vle ouvri ba ou ankò, pran yon ti kote yo di w pou kouche, ou kouche. M pa janm wè sa, non. M pa janm voye ba ou ankò. M pa janm wè l, non. De timoun 16 an, kon nou pa konnen kisa n ap regle isi. Wè, tande yo di nou. Nou sanble de timoun 13 an, pa vre? Pa wè desen nou? Avanse. W ap fè moun yo pran nou pou move moun. W ap fè yo pran nou pou move moun. Wè, nou. Ou pa bèl ti desen n ap fè? Ha? E si w fè yo bloke live mwen an kounye a? Kiyès sa? TikTok pa konn desen? TikTok konn desen. Si nou bat vant nou guys, l ap pale ban nou. Si nou pat konn sa de nou. Si nou bat vant li, l ap pale de nou. Tankou Mendel. Mwen renmen. L ap depale pou nou. M ap pale nan pawòl moun yo. Bat vant li, l ap depale ban nou. Konsa l ye. M pa pale nan pawòl moun yo. Sèl mwen menm nou pa ka fè sa. Men li menm, m deja di nou. Depi l bat vant li, l ap ban nou sa l vle. Wè, jan l pale a la, l gentan fè m santi l p ap kite m ade nan live avè nou non. Wi, m pa ka kite l ansanm avè nou. M pa gen konfyans. M al manje. Break time guys. Pa bliye si w poko fil tax ou rele m nan 407 728 25 99.